Kote w prale, bebe? A m ap rive kote yon zanmi m deyò la. Bon, w ap rive kote yon zanmi w menm bo w pa bo m anvan w sòti. Ah bon? Mwen menm ki pou bo nan tan sa a? Wi. Non cheri, m pa ka bo nan tan sa a. Afè kowonaviris la bay pwoblèm deyò pou m bo. Non. Enben aswè a pa gen kabann tou? A zafè pa gen kabann cheri. Enben sa. Men kaka. Mezanmi, kounye a, se pye l ye papa. Se pye l ye papa. A pye l ye. Chaje zanmi. A pye l ye. Ala sa se kraze l ap kraze peyi, se pye papa. A ou sa ki ye mesye? Sa ki fèt non mesye? Wi. Sa chaje. Sa ki ye la tè a epi nan bo. Wi. Zanmi. Ouvè kò w. Le moman la mesye. Nèg pa manyen moun non. Menm, menm. An menm tan m twò pre nou menm. Wi. Si w vle, nou va nou. Tèt chaje deblozay. Maladi sa se kraze l ap kraze peyi a. Maladi kraze, m wè sa. Bon, sa e pete fyèl li ye. Wi. Kraz tèt mwen la l ap kraze la. Bann fyèl. Bon bagay nèt. Wi. Te sipoze met ti zo ladan l pou nou maladi sa, maladi sa se ti boudèl. Pye do avèk maladi sa. Wi. Li pa cho. Ey, kanpe, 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 kanpe. Ann dire de n ap ka pale. Nou pa kapab n ap ka pale, dakò? Je suis ri. Se bagay sa M pa konprann ou, sa m ye pou m vire do pou m pale avè w la, gad on zen. Maladi sa ki deyò a, ou pa renmen m vre cheri? Tann, ou serye? Wi m serye. Tu vas ménage sa? Hey, pitit ri m ri. Kòman gen mennaj? N ap ka pale a do, men a fas nou p ap ka pale cheri. Dakò? Ou konprann mwen wi? Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Bonswa. Bonswa. Non, cheri, non. Bagay kowonaviris sa, moun pa bay moun lanmen menm. Kanpe lwen m n ap pale. Sa w gen pou di? M ap tande w wi. Pale, pale. Ou gen pwoblèm avè m? M pa gen pwoblèm avè w. Kowonaviris sa, moun pa kole a moun menm. Pale, m ap tande w menm. Pale non. Kowonaviris pou te fè. Ah, pale, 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 pale. M twò pre w menm. Pale, pale, pale. Eskize m. Ah, gad. Pa ka lage l konsa. Waw! Gade yon tristès sou demwazèl sa. Mennaj li arive kite l poutèt yon epidemi. Si w te nan plas demwazèl sa, èske aprè epidemi an ou t ap kraze relasyon an oubyen ou t ap kontinye relasyon an? Jis ba l yon konsèy nan espas kòmantè a. Sa vrèman tris. Demwazèl la prale ansanm avèk yon tèt chaje, yon dlo nan je, yon pwoblèm k ap domine l. Èske pwoblèm sa pa gen solisyon? Wi li gen solisyon. N ap tann ou nan kòmantè a pou ba l yon konsèy k ap ede l, yon konsèy ki pou ba l fòs nan sa l ap andire la. Waw! Si m te nan plas li, m konn sa m t ap fè. Men avan m ba l konsèy pa m nan, m anvi konsèy pa nou yo avan. Jis lage konsèy pa w la pou li, epi pou l ka konn kisa pou l fè. Waw! Sa.